Se resevwa nan men m. De fason w ap fouti m nan la tande madanm, se voye w voye w di w pa wè m tande. Moun pa may pou met moun nan zen vre non. Tout moun pa fin konnen w vre nan zòn nan. Men ou konnen mwen. Retire de pye w nan lestomak mwen. Pa anmède m, pa anmède pitit m. Ok. M pa pote non, m prale konnen m pa fè manje, m pa pote non. Pou bèl bra la ou pa ka peye m pou li? Li pa moun ankò, li pa la l ap antre. Ale lakay ou, m pa sou pale, m pa sou pale, ale! Agopè fè zò pou fanm sa wi. Tonnè boule m pap janm di l anyen men map kite l. Pa gon gou de ti frè m epi w bezwen kisa kòman w pral pran la? Fèmen bouch ou, fèmen bouch ou. Konsa. Fanm sa tèlman anfòm menn, fanm sa tèlman gen lajan hey! Bon mesye, si Agobè konn fanm sa gen lajan mesye, Agobè fè zò pou fanm sa wi. Tonnè boule m pap janm di l anyen men map kite l. E si m di l fanm sa gen lajan, twòp bagay, ou konprann? Pito se li pou a de je l. E si Agobè konn fanm sa gen lajan, fanm sa genyen la, ou janm konn fanm sa gen lajan, Agobè ap fou. Agobè ap fè zòn pou fanm sa chak jou. Ya, m panse m pale mesye. M pale mesye m pa gen jan de moun sa yo pou m mennen vini la. M pale mesye yon moun m ap gade, gade, gade eta moun nan, gade. Èske lè misye wè m ap mennen moun la avèk li, èske jan de moun sa yo l ap mennen? Se pa jan de moun sa yo, fò wè, lè moun, fò misye wè lè moun sa yo vini la, ki jan de machin ki kanpe deyò a. Bon, m p ap ka wè lòt bò a la, m ta gade, m ta, a ki machin, a ki machin ou vin la madanm? Ou gen yon konbyen sa ou vin apye, sa k pase? Ki machin ou genyen? Kiyès ki fanm ou? Ou gen kòb? Èske apre pa di nou se pa di w se moun a kòb n ap chèche? Èske w gen kòb madanm? Ou ka pale m de ou? Kiyès ki fanm ou, manman w, papa w, kiyès yo ye? Kòman yo siyen? Paske misye la kòm ti frè nou, li wè kijan mwen avèk lòt frè a n ap fonksyone. M pa kwè se jan de moun m ap gade w la la. M pa kwè kounye a la m pral mete kou sou apse. Si m gen yon ti manje m ap manje la kounye a pou mennen yon lòt moun la pou vin entewonp mwen. Fò m rele, fò m chache wè misye pou m konnen èske misye pa respekte prensip nou ba li yo. M pale avè l, gran frè pale avè l. Epi kounye a mwen se jan de moun tankou w m ap gade la, m wè, hey, en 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 en, non madanm, bagay la m pa menm yon bidon dlo. Si w ta vini la, m p ap dakò fè menm difisil sa menm. Non. M p ap met kou sou apse madanm. Jan m ap gade w la la, en en. Fò m rele misye, m mande misye èske nou pa pale avè l, èske jan de moun tankou m ap gade la, e pa gen afè menm. En en. Gade, non. Fò misye wè jan de moun ap mennen la. Fò m rele misye. Mesye, silvouplè, èske m ka wè avoka? Madanm, ki avoka w ap pale la? Mwen gentan di w sa byen deja. Bon, m pa konprann. M pa konprann. Sa k pase? Tina pa konnen mwen non. Sa k pase? Paske m wè jan de moun sa ap mennen la. Kawòt pase, kawòt pase. Frè, ban m di w yon bagay. Wè fanm sa? This is my care, this is my love. Se de jan de moun sa ou t ap pale m nan. De ki lakèl? Lanmou ka pale. Cheri doudou, I love you for too my friend. Antouka, pa gen pwoblèm, m ap fout nou toule de deyò isi a. W ap fout nou toule de deyò isi a? Ou wè ni, m p ap fè menm kote avè misye. Bebe, nou pral antre nan lòt chanm nan. Bebe, ou konnen, ou konnen, m tèlman s on zanmi pou ou, m apresye w. Wè, enstale w la, va t'installer. Eskize m wi, dèske m pale an kreyòl avè w. On bèl lòlòs tankou w, m pa ta sipoze pale kreyòl avè w. Je t'aime. Yo, M gen plis ke 2 zan ap tande yo a la, gade m vin la se romans w ap fè men. Madanm, m kwè m te pale avè w m di w la pa lè w, sa w vle di la? M kwè m di w ki bagay romans w ap fè la? Madanm li la pou soti tande m gen li la pou m dòmi. Oh mesye poukisa? Madanm sot. Oh mesye oh mesye kite m kout fout al wi non oh. Oh m kwè m pale avè w pou jan de moun sa yo. E pa jan de moun sa w mennen la m di w. Mwen wè moun nan se dòmi li vin la pou l dòmi. M pale avè w deja, m pa pale avè w dezyèm fwa ankò non. M pa pale w sa ankò, m pa pale w ok, ok frè. Ok. Oh! Ou frape m! Wè, se tout sa yo k pa bon an, lè timoun pa tande. Mwen menm papa w, mwen menm papa w, m pale ansanm ak ou. M di w konsa, chèche yon nèg mennen ban mwen pou sanzave k nan lari a. Fout kenbe youn mennen ban mwen, ou pa konn poukisa. Men kounye a, ou gen lanmò. Wi, ou gen lanmò. Si m pa mouri, l ap mouri. Se pou jan lajan bèl, m pa dakò mouri non. M pa fout dakò mouri non. M ka. M M pa vle mouri, m pa vle pèdi pitit mwen tou. Vini, vini. Lè a gentan rive, depase. Men, dyab sa yo, yo pa pran pawòl non. Dyab la pa pran pawòl non. Nan figi a dyab la ye la. Tout kote l ap pran moun. Pwisans Jave genyen, genyen anba a, te kenbe yon mennen ban mwen, depi te mennen ban mwen deja, li te gentan pou dyab la. Antouka. M te byen bezwen w. M te fout byen bezwen w. M te byen bezwen w. Pase la. Pase la, pase la. Kote nèg an di mande w la? Men papa, fòk ou ban m tan. Kòman, kòman? Èske m ka pran nenpòt nèg pote ba ou? Kòman, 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 m pa pran toujou? Non, ban m yon ti tan toujou, ban m yon ti tan, paske m pa ka pot nenpòt nèg ba ou. Wi. Fò m gen tan pou m chèche nèg m bezwen an. Fò gen tan? Wi. Fò gen tan? Fò gen tan? Wè? Ou fè kaka sa? Se m ta fout. Oh! Talè. E pa disparèt ou disparèt la Kati? E pa vre. Mwen, bagay m pa ka fè ou fè la. Oh, oh. Kati pase la. Pase la. Oh, pase la. Eben, Kati ou bat mwen. Pase la. Ou bat mwen. Di non, se, pran kòlèt la. Pran kòlèt la. Oh. Sa w gen la? M pa konn wè w konsa non, w ap mache, valiz ou pase sou ou kòmsi se pa anndan kay ou ye. Kati, mezanmi, sa w genyen, sa w genyen? Ale al lakay ou, m pa sou pale, m pa sou pale, ale! Oh! Ok, m konprann sa k fèt la. Li di l konprann sa k fèt la. Bon, sa k fè l konprann sa k fèt la menm? Oh! Jan tifi sa pale! An se sa k fè l konprann sa k fèt la, jan tifi sa pale, m antrave. Frè m, ou konn pou sa m gen pou w la? M pa konnen. Ou konnen byen se ou k pitit pè a. Mwen avèk pè a te gen yon afè. Afè a pa rive fèt. Ou gen yon grenn bagay ou gen pou fè m. Paske lajan m deyò. Si w pa vle pase menm jan avèk pè a, degaje w pou m lòt grenn nan. Defwa w pa pran anpil tan pou fè l. Oke. Si w bezwen konn plis de mwen menm, just chèche. Kati? Kati! Oh! Se pa e ou? W ap pase la tou move, sa k pase? Ou gon pwoblèm? M wè min ou mare epi w ap kouri kòmsi se moun ki an kouri. Wi, m gon pwoblèm pitit, m gon pwoblèm. E ou Agobè? Mwen menm, cheri. M pa wè si se te ou non. A m te di w, bon jan w te di an la, se yon ti pwoblèm m te genyen, m gentan fikse tout bagay wi. Ok. Oh, ou genlè pa kwè jan w ap gade m konsa. Non, kounya m wè ou menm, kounya m wè ou menm. M jwenn avèk mesye a, epi mesye a di m konsa, se papa m te gen 2 moun pou l te ba li, o li gentan pran papa m gentan nan men l, o mwen menm fò m degaje m pou m chèche yon lòt moun pou m ba li. Sa k pase menm? Kòman papa w gentan nan men l lan? Li kidnape papa w? Non, se pa kidnape l yo kidnape l, e pa kidnape. Ou konnen. Li jis di m sa konsa, men e pa kidnape non yo kidnape l. Bon, bon, talè, ban m ba w yon ti kòb, talè. Kati, w ap esplike m yon bagay, ou toutan kouri. Poze sanw pou m konprann sa w ap di an byen. Wi Agobè, kite m esplike w. Se, m t ap chèche papa m pandan plizyè jou, m pa ka wè l. Epi, yo vin di m li mouri. Kounye a, lè yo di m li mouri, m pa konnen, m pa konfime sa. Epi se pandan m ap sòti la, m kontre avèk yon mesye, k annik kanpe devan m, epi mesye a di m konsa, O papa l nan men m, bagay, papa m mouri nan men l, e kòm papa m se te 2 moun li te gen pou l te bay, li gentan pran youn, e fò m ba yon lòt moun. E si l li di si m pa ba yon lòt moun, se mwen pou l bay. Ò se 2 zanmi sèlman m gen, ou menm avèk Dela. M pa konn sa pou m fè non. Kèt! Sa w di m la? Se jan w wè m di w la. Enben, Kati, ou konn sa k pase? M gen yon kote yon moun la m prale devan an la. Pawòl sa se yon pawòl sansib, dosye sa ye. Fòk nou chita pou n pale dosye a. Ya, enpòtan wi. Ou mèt tann mwen, mwen menm m pral kot moun nan m te gen pou m al kote l. M ap fè w konnen pou n pale dosye a. Antouka, m ap vini. Ok, pa gen pwoblèm non. Talè, talè, Kati. Ki kote w te di ou te kwaze moun nan ankò? Pi devan la wi, pi devan la m kwaze mesye a. Enben, ban m pase isit pito. Oh, poukisa w pa kontinye fè wout ou t ap fè a? Bon, isit nou pè nèg isit. W pa bezwen pè non, m ap rele w. Ebyen, ok, m ap tann ou. Bon, madam, on peyi pa menm bon move nouvèl ap bay, epi w vin kanpe bò kote m la. Apati de jodi, si mwen konnen ou nan pale ansanm avèk Kati kòm zanmi, gade, Ou pa ta chwazi pale ansanm avèk mwen sèlman? Gade, gade, m ap, m ap, m ap. M pa konprann. Kòman m fè m pa pale avè l la? Ou konn moun yo rele Kati a? M tou kontrè pèmèt. Bon m di w. M pa ta vle mal pou ou, m ap ba w rezon k fè m di w pa pale ansanm avèk Kati an. Kati se zanmi m. Si w wè m vin di w yon bagay konsa, gon yon rezon dèyè l. Nan pi jou. Ou graje twòp. Di sa w ap di a vit. Di sa w ap di a vit. Ou mèt kontinye, m ap esplike w. Nan trejou m ale kay Kati, m pa konprann Kati. Yon valiz pase nan do l, l ap mache tout kò kay la, kòmsi kay la, kòmsi l gon bagay k ap domine l, m pa ka konprann. M ap pale avè l, li nève sou mwen, li di m retounen lakay mwen. E l pa konn fè m sa. M ap pale avè l, li pa okipe m. Pandan m ap gade l, gon zye m al tonbe atè an. Lè m gade m wè yon kouto plen san. Se rezon sa k fè m di w pa ale lakay li, paske m pa ta ka enpeche w pa ale lakay Kati. M pa ta, m pa ka enpeche w pou w pa zanmi Kati. Nan sans sa a, m oblije di w pa ale. Paske si tout fwa, kòman, kòman kouto fè plen san atè a epi li, kòmsi jan m wè la nan lè se yon bagay li fin fè, m pa, sèl kouto a m wè ki plen san. M jis ap epanye w nan se jan de bagay. M pa konprann non sa w ap di m nan la. M wè w ap pale, fò ta di se moun yo pwograme. Madanm gade, al fè wout ou tande. Ok. Al fè wout ou. M pa bezwen tande anyen de sa w ap di a la. Al fè wout ou. Wa di m pa t bon bagay konsa, ok. Gad koze mesye. Mwen pa mal pou m met moun nan zen vre non. Bon fò m wè avèk Ati. Paske m ap di l, m ap eksplike l byen ki moun sa. Pou l pa pale avè manzè ankò. Mwen fò m wè ak Ati menm. Medam, m pa prete non, m prale konnen m pa fè manje, m pa prete non. Ou gentan ale? M prale. M pa prete. Ebyen ok. Ebyen ok. Pa non besti. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ok cheri, pòte w byen wi. Ebyen ok. Kondwi byen nan lari a. Ok, mèsi cheri. Atansyon dezòd hein. Ok. Ou gen gwo esplikasyon pou bon mwen, paske mwen menm m pa moun ki viv nan ipokrit. Se yon moun ki tou, pa vre? Enben, feyton sa toujou disponib chak dimanch a 3 zè sou YouTube. Nou gen Facebook tou. Se toujou menm non an, Lolo Producer. Ou menm ki potko gen chanèl la, fè sa kounya la. Moute sou YouTube, ekri Lolo Producer. Premye chanèl ou jwenn nan se li menm. Abòne, pataje l bay yon zanmi w pou l ka jwenn chanèl la tou. Like. Pa bliye fè kòment lan non. M ap tann ou. Ba ou. Se te Lolo Producer. Mèsi pou konpreyansyon w.